Nou salouwe tout eritye k ap tande koze sa. Jodi a, nou pral pale nan lakou a yon lòt koze. Koze sa a, se yon koze ki fè anpil pale anpil. Se yon koze anpil moun ta dwe konnen, anpil moun bezwen konnen. Ebyen, nou pral pale de kowosòl. Kowosòl, ki se yon plant ki vin ra jounen jodi a nan peyi Dayiti. Ebyen, nou pral di w kowosòl sa a nan dantan nou t ap rejete, men tout sa li genyen ladan li kòm benefis. Ou kapab trete kansè ak kowosòl. Nou konnen kansè se yon maladi ki fè anpil koze, ki koz anpil lanmò, ki fè anpil depanse tou. Ebyen, ak kowosòl, pou w trete kansè a, men kisa w ap fè. W ap pran 10 fèy sèch nan fèy kowosòl ki sèch, w ap pran 10 fèy, w ap bouyi l avèk 5 vè dlo. W ap redui 5 vè dlo yo a 3 vè dlo. Lè l fin bouyi, bwè l 3 fwa pa jou pandan 3 mwa. Epi, tout koze fini wi. Men yon lòt koze ankò. Ebyen, se pou bebe ki gen dyare. Lè timoun nan l ap plede dyare. Ebyen, ak menm kesyon kowosòl la, kisa w pral fè? W ap pran yon kowosòl. W ap filtre kowosòl la. W ap pran dlo a, sa nou rele ji kowosòl la. Se pa ji sikre, ou pa met sik, ou pa met anyen non. Ou pran dlo a, sa l bay la, sa l rann nan. Ebyen, ou fè timoun nan bwè 2 a 3 kiyè. Men, dyare sa a, l ap koupe. Men yon lòt koze. Ebyen, pou moun ki gen emowoyid. Emowoyid la, se yon maladi ki parèt nan anis, sa se mo franse a, nan ti twou dèyè w kote twalèt la soti a. Ebyen, se yon maladi ki di anpil. Li bay gwo doulè e yo, lè w al lopital, yo konn mande ou pou fè operasyon li. E operasyon l pa fèt konsa konsa, e menm gen kote yo refize fè operasyon sa. Ebyen, avèk yon kowosòl, ou ka trete maladi sa. Kisa w ap fè? W ap pran kowosòl la, w ap filtre l jiskaske ou jwenn yon vè dlo. Ou bwè vè dlo, ou pran, ou jwenn yon vè. Ok, se pa yon vè dlo non. Li ba w yon vè, kantite ou filtre a. Lè w ap filtre kowosòl la, ou jwenn yon vè. Ebyen, ou pral bwè l 2 fwa pa jou, ni maten, ni aswè. Epi, jiskaske ou pa wè tras maladi sa a nan ou ankò. L ap pèmèt ou soulaje, ou pral nan twalèt byen fasil, w ap twalèt nòmal, san doulè jiskaske ou pa wè emowid si l monte, ou pa wè si l desann. Men yon lòt koze ankò. Sa a, se lè do w ap fè w mal. Ebyen, nou konnen do fè mal, se pa yon bagay ki bon. Li pa bèl ditou lè do a fè w mal, se yon gwo doulè. Ebyen, si w gen do fè mal, men kisa pou fè ak kowosòl la. W ap pran 20 fèy kowosòl, w ap bouyi l nan 5 vè dlo. w ap redui l an 3 vè dlo. Ebyen, bwè yon tas 3 fwa pa jou. On tas maten, on tas midi, on tas aswè. Do fè mal la ap koupe sèk. Kounye a, nou pral pale pou moun ki gen enfeksyon irinè. Lè w ap pipi, li fè kanal ou brile w. Ebyen, men kisa w ap fè. W ap pran yon kowosòl ki pa fin mi. Yon kowosòl ki pa fin mi. Sa vle di, li pa ni vèt, li pa ni mi. Li prèske mi. Oke? W ap mete l bouyi avèk yon ti sik. Lè w fin mete l bouyi avèk ti sik la, ebyen, w ap filtre yo, ebyen dlo sa a, w ap bwè li. Ebyen, w ap bwè l chak jou, jiskaske w pa wè tras maladi sa a nan ou ankò. Kounye a, n ap pale pou moun ki gen doulè vesi. Pou moun ki gen doulè vesi, ebyen, kisa w pral fè? W ap prepare, sa vle di, ou pral chèche yon kowosòl ki pa fin mi. Kowosòl sa a, ou ka met ti sik ladan l, ou ka met yon ti sèl tou piti, ou konprann, swa l youn, swa lòt. Epi, ou manje l chak jou, chak maten, pandan yon semèn. Apre sa, doulè sa a, l ap koupe. Ebyen, se la a nou fini avèk ribrik sa a kote nou te vin pale de kowosòl sou chanèl Kayago Sekrè Vodou. Si w te renmen videyo sa a, kite yon like, yon kòmantè, epi pataje l ak zanmi w.